Oh, Stéphanie, kòman w ye? M wè ti figi w fen. Mwen byen wi, e ou menm? Pitit gourou m grangou la. M chita bò lari a pou wè si m a gen yon moun pou m mande yon bagay. M pa jwenn okenn moun ki pase. Ou wè si w t al nan òfelina, tout sa pa t ap rive w. Non, sa k fè m pa t ale a, Tracy te kapab, si l arive konn ki kote m ye, li ta va al pran m, matant mwen ankò, li ta va al pran m kounya men menm lè y al pran m vin vini yo te ka tiye m. Ou pa t ap janm konn kote w ye. Oh, bon, men kote yo rete la wi, pou òfelina, òfelina pa lwen, yo jis peye 30 dola machin yo prale wi. Ou grangou m pa gen lajan sou mwen, sa w pral fè kounya la? Bon, m ap oblije rete, lè matant mwen vini, si l fè manje pa l si ma manje, l a ban m ti kal. Maten an ou pa t ko manje? M poko manje depi maten non. Yo pa t fè manje pou Tracy? Yo te fè manje, yo te fè manje pou Tracy wi. Ou konnen depi se matant mwen fè manje pou Tracy, ebyen Tracy ta wè matant mwen ap ban m ti kal l ap pale anpil. Li p ap pran manje an ankò. Li te chita bò dife an, epi matant mwen fè manje a, epi matant mwen tire manje a, li ba li, epi matant mwen pran ti kal yo pa ban mwen. Sa w pral fè nan ka sa? M pa ko konn anyen non paske m pa gon goud. Depi lè m te tou piti manman m te toujou di pou m fè byen. Men, apa m tande w vòlè? Mwen menm? Wi. Ban m di, yon kòb Naïka ban mwen, l di m men pou m al vann mayi. Kounya Naïka genlè kontre ansanm avèk Tracy. Naïka di konsa o, se, m di konsa o, se matant mwen ki te ban m kòb la. Se manti, se li menm ki ban m kòb la wi. Li di konsa o, m di l konsa e matant mwen ki te ban m kòb la. Ok, sa w fè a komès sa kounya? Komès lan kraze wi. Kot kòb ou te vann yo? Tracy te pran yo. Èske w pa konn si manman w mouri? M pa konn okenn fanmi m yo non. M pa konn si m gen fanmi non plis tou. Te kwè avan yè m te di w ou te mande pou fanmi w. M te mande pou fanmi m. Mat mwen joure l ap plede joure nan kòl la, sa pou m fè m pa mande pou yo ankò. Genlè e Tracy wi ki te pran kòb la l pot bay zanmi l yo, epi kou fini l ap vin mande m èske se pa mwen menm ki te pran kòb la. M kwè e li ki te konnen, paske se sèlman nou 3 ki nan kay la, m nan chanm. Yo mete m kouche nan chanm ki gen bay siman anndan, yo menm yo nan bon chanm yo a. M kwè e li ki te pran kòb la wi. Fè prekosyon nan tout sa w ap fè paske nenpòt sa w pa ka fè w mèt di m, m ap ede w. Men pa esplike yo anyen. M p ap esplike yo anyen. M konn esplike yo bagay, mwen m p ap esplike yo ankò non. Paske yon jou ka delivre avè yo. E desann m t ap desann m ta pral achte yon ti papada anba. Ale tande, m kite w la. Bonjou Queenie, kòman w ye? Granm maten sa, sa w vin fè la? Ale ti Queenie, m pa ka fouti chita bò kote w. Bò kote m menm ou chwazi vin chita? An palan de sa Queenie, m gen yon bagay pou m di w wi. Pale m ap koute w. Queenie, ou wè l ap fè sans pou nou toulède tifi nan yon kay epitou pou w mete w ap viv konsa ansanm avè m? Kijan m ap viv avè w? Ou fè m fè tout travay nan kay la. Ou pa peye m yon ti veso, peye m godo fin bwè dlo fè m lave l. E alò? Li pa fè sans, Queenie. Omwen, m se fanmi w. M pa pou ki rezon w oblije viv konsa ansanm avè m. Li pa fè sans, ban m sans lan non. Queenie, èske ou kap, jan de vi sa w ap viv ansanm avè m nan, èske ou kapab chanje l pou mwen silvouplè? M pa kapab non. Queenie, ou wè l ap fezab pou yon moun vin la pou l wè w siperyè pase m? Poukisa nou pa egal pito? Egal? Hum. Rosemène, ou wè si ou bezwen m alèz avè w nan kay la, si w bezwen m kole avè w, ou wè timoun w ap jwenn nan lari yo, w ap vin antre la avè l, pa fè m li. Timoun nan lari se gwo bèt yo ye, pa antre la avè mwen silvouplè. Queenie, pa bliye ke tout moun se moun. M pa wè pou ki rezon nou oblije ap inyore moun ki nan lari yo. Se pa pi bon n pi bon pase yo. Rosemerlande, ou pa vin kote m nan la pou fè lapè avè m? Ou wè si m pa sou yon lòt fò ka asepte avè m. Ou tande sa m di w lan? Si m di w pa vin avèk gwo bèt yo la mwen silvouplè pa vin avè yo. Moun nan lari se gwo bèt yo silvouplè pa vin avè yo la mwen silvouplè. Woy Queenie m pa ka tande lè w ap di bagay kòman yo se gwo bèt la e pa moun menm jan avè nou yo ye. Pou mwen yo pa moun. Sa k fè w di, sa k fè w di sa? Ou pa respire, yo pa respire tou. Lè w santi grangou, yo pa santi grangou tou. Ou bezwen fè lapè avè m? Si w vini pou fè lapè avè m, fò w ka asepte ak tout sa m ap di w yo, silvouplè. Atan, atan, m pa t nan gè avè w. M pa ka vini pou m di w m fè lapè avè w. M vle di w konsa mòd de vi sa w ap viv ansanm avè m nan, pou w chanje l. Konpòtman sa ke w genyen an, li pa bon. Li pap mennen w okenn kote e wap di konsa m pa sipoze annafe a timoun nan lari. E pa moun menm jan avè m yo ye. E bèt yo ye. Yo se, an bon se bèt tou eskize m si m di w sa. M pa konnen w gen 4 pat. Ban m di w. Ou vini pou fè lapè avè m. Wè depi lè m ap leve e nou 2 ak la silvouplè menm yon chyen pa wè anndan kay la. Pa vin mete gwo bèt la mwen silvouplè. Wè an yn, e pa bay pòv yo valè. Ebyen e konsa m trete yo tou. Oh a vle di Queenie, tèlman w gad feyton an Inde sa yo, wè yo pa bay ah konsa w vle fè Queenie son fim li ye, li pa an reyalite vre. Menm ke l ta an reyalite, m pa kwè nou menm an Ayiti pou n ta fè sa tou non. Banm di w cheri m, fim se fim wi, yo pa fim. Epi pa antre a bèt la mwen silvouplè. Queenie, men sak fè w pa kapab alèz avèk yo nan lari an? Poukisa m pa wè kisa yo fè? Yo pa antre la, yo pa vòlè afè w. Omwen si yo mande w yon bagay ou kapab ba yo l. M pa wè yo fouye men. Anplis tou, e pa tout timoun nan lari ki se bèt. E pa tout timoun nan lari tou ki pa konn lè yon moun fè byen pou li. Ok m fè e menm jan tou ou te ka nan lari an tou. Ban m di w, w ap kite la m oubyen m ap kite pou ou? Dakò Queenie, m pa t vin la pou m te fè tout bagay sa yo ansanm avè w. Epi tou cheri, Ou wè lè w gen pou pale a bèt ou yo, pale avè yo nan lari. Pa antre la avè yo. Depi w antre la, m ap tou mete w deyò avè l. Queenie, kòman w ap mete m deyò a? Queenie, kòman w ap mete m deyò nan kay la? M pa konprann. Depi tou piti wi m ansanm avèk manman w. Ou potko menm fèt non, men kounye a men manman w al travay dòmi leve wi. Kounye a ou deside pou mete m deyò Queenie. Sa m fè pou sa? Kot manman w? Kot papa w? Kot fanmi w yo? Ah, se sa w panse Queenie? Mwen menm k ap pede nouri w, netwaye tata nan deyò, ba w manje, tout lè w ap kriye tout lasent jounen, epi kounya, Queenie, se pa paske m pa grandi an non, pou w ap ranse avè m. M te gentan di manman w m ap kite kay sa deja, manman w te sipliye nan pye m. Anplis tou, se paske sanm al avè w. Si sanm pa ta, si sanm pa t al avè w, m pa ta kwè ou t ap jwenn, pou ta grandi nan nivo sa pou ta jwenn mwen la. M se yon moun ki respekte tèt mwen anpil. M pa vle moun ranse ansanm avè m. Sa m fè pou ou? Si w pa vle moun ranse avè w, kite kay la. Kite kay la. Epi w ap pran pòz ou bon konsa. Sa w ap al ranje peyi a? Queenie ok, m asepte a sa w di an, men fò w konnen tou, se pa yon bèt mwen ye. Se san k ap koule nan venn mwen. Lè w ap di m jan de pawòl sa yo, ou panse y ap fè m byen? Ban m di w, wè si w pa t bezwen pou moun te di w bèt, jan de bèt sa nan lari a, pa pale avè yo. Epi leve la mwen silvouplè, granm maten sa m pa ka fè bri. Ebyen ok Rosemelode, M mande w eskiz pou tout sa m di w e pou tout sa m fè. Tanpri, m ap sè avè w, m ap kouzin avè w. Men, a kondisyon, timoun nan lari m p ap pale avè yo. Si w ap pale avè yo, mèt pale avè yo, mwen menm, m p ap pale avè yo. Epi sa Queenie di an, m siyen dèyè l. Si w ap pale avè m, mèt pale avè m, mwen menm m p ap pale avèk timoun nan lari. Ok Queenie, m aksepte a tout sa w di. Donk, m kwè ke jan w te konn trete m nan, ou p ap trete m konsa ankò. Bagay yo ap amelyore. M ta swete sa. Ebyen ok Rosemelande, nou ka bay akolad? Avec plaisir ma belle. Sleepless Beats.